Ok, an fon ti pase men nan repètwa CD m gen yo, CD fizik. E pa mizik m gen nan drive bagay sa yo non. CD fizik. E sa m panse majorite CD sa yo CD pandan m nan Alelouya FM ke m resevwa. E la e CD ki adrese a mwen, sa vle di ke moun ban mwen oubyen ke m achte. Ok, bon, byen si Palmier, you know what it is. Youn nan pi bèl album evanjelik ever. E, bon, Frè Gab, youn nan pi bèl album evanjelik ever tou. Yes, yon album ke m pwodui. Sa gen Ti Bob, pa gen Ti Bob, Evanjèl, yon gwoup ki ap evolye konpa, ki ap evolye nan Florid, ki te rantre an Ayiti, te vin nan Mizik an Foli an 2006. Ok. Pedi, Pèd. Ok, ke tout moun konnen kounye a. Men nan peryòd sa, moun pa t twò konnen l. Mèsi pou dedikas la. May God bless you, my brother. Mèsi Pèd. Ti Bob ankò, m ap plen Ti Bob, m ap plen Claude Aurélien. Se atis pa mwen. Ok, sa gen dedikas. Mwen si pa gen dedikas. Non, pa gen dedikas. Bob, ok, 2013. Waw, anpil waw, anpil prelakwa. Moun beni, ki tou nan retrèt beni. Angels Family koral pa m. Ok, m gen plizyè koral, men Angels Family nan top la. Bon, m panse yo konn sa, wi. M kwè m gen tout album Angels yo la. Sa se Obsede, petèt premye a, paske li lakay, li pa nan kay, li pa la. Oh, Flavie Marie Katia. Ok. Donk akò fo. Mèsi Flavie. Li gon bèl mizik ke moun yo te dekouvri nan Alelouya, ki te rele, bon, Bondye konnen tout. Ok, premye mizik sou album sa. Gina, se yon lòt atis nan dyaspora ki an Florid, ke nou dekouvri anpil tou, avèk anpil mizik, tankou Gwo Dlo. Claire, Claire, tout moun konn Claire, right? Gwoup sa, alò, m pa vrèman sonje gwoup sa, non, men just pou non an, pou pochèt la, Les Intelligents pour Christ, m pa konn si gen moun ki ap gade ki konnen yo. Men monchè, m pa kwè gen plizyè gwoup non ki gen non sa. Y avait juré avèk Loutchina, moun yo potko vrèman konnen l jan yo konnen l kounye a, men li gentan sipèsta, li gentan gen konkou a. E, ok, se Y avait juré, Constellation, gwoup Kafou, Ak fèt Benito, bon mwen si gen dedikas, non. Fanm a la gita, sa pa yon album non, sa se yon demo, se mwen ki te ladann. Men m konnen anpil moun pa menm konnen si Fanm a la gita te gentan gen mizik evanjelik ki t ap bay animatè CD tout bagay sa yo. Yes. Genesis for Him, bèl album ki gen mizik Solèy Leve, sa e Kalèl ki jere m. Ki gen mizik Solèy Leve ke moun yo te dekouvri nan Alelouya tou. Linda Joseph, Nanm mwen an pè, trè trè bèl album. Yon lòt bèl album ankò, Born to Serve. Ok, tcheke si n pa genyen an, avèk Ti Harold, avèk ekip li a. Bay dedikas. Ou kwè, m kwè yo gon livrè la. Anyway, petèt lè m wè yo. Bon mwen, bon m sur. Men m pa kwè m genyen non, Schneider ki te ban m CD sa. M pa kwè pa m demake non. Ok, so lè m wè Ti Harold, pou Ti Harold siyen sa, m wè si m wè l. Ok, bon, sa gon ti moman. Mèsi, brother. Rest in peace. Se Mark, Mark Eddy. Ok, e Alelouya te pèmèt moun dekouvri omwens youn nan mizik sa yo ki te rele Ou Reyèl, setyèm mòso sou albòm nan. Donk, wè, que le ciel, que Dieu te bénisse à travers ces chansons. Bonne heureuse année 2015 à Cole Foster. Mèsi Mark Eddy. Rest in peace, bro. Bon, sa e albòm nou. Konprann? You know what it is. Tcheke l si w pa gen yon dezyèm chans. To Cole Foster Condio, thank you for your time, dedication to my ministry. Thank you, sis. Brother Didi Jeremy. Bon, moun ki pa konnen, Didi Jeremy e frè m. Ok, frè katolik mwen, ki patisipe nan plizyè konsè m. M kwè Didi chante nan 2 konsè mwen. Li chante nan Pre Lakwa, m pa sonje sa lòt la te ye. Donk, Tato Carl Foster, thank you for your support. Thank you, brother. Frè nan Kris. Aquila, yes. Rosna, bien sûr, sè m. Oh, bon, sa ansyen old school Zamor. Plis n ap louwe l. M p ap chante plis. Ok, ke nou konnen byen. Gospel Vision, koral kè m, youn nan koral mwen yo. Ok, albòm li an, Louwe l. Maestro Manno, ok, ki se youn nan enfatigab nan milye a. Tcheke albòm li an si w pa gen, li soti albòm pa l tou. Si nou pa vin gate sa. Elysée Joseph. Poz. Yes, trè bèl vwa. Renmen Bondye, se non albòm nan, Elysée Duré, ki chante mizik Nanm mwen beni non ou, ke m te itilize kòm tèm nan emisyon m, Revèy Beni. GOAT, James Smith Alcindor. GOAT. Ok, Robenzo Fraternel nou. Marcel Boungou, youn nan chantè ke m pi renmen. M kwè sa dedikase lè l te vini. M kwè nan konsè sur le Rocher, voilà. Alcohol Foster. Boungou, be blessed. Thank you, Pastor. Ok, bon, genlè fò m fè pi vit paske m gon bann. M prale pi rapid. Rachel, à découvrir. M te di nou m ap gon bann Claude. Ok. M ap gen, non fò m di non zanmi an. Luis Enrique Jean. Jean René. Ap gen w ap wè ki pa menm dekachte paske m gen plizyè ladan yo, tankou sa m panse m gen plizyè. Maestro, Génération Choisie. Demosthène. Sister de moi, Tammy. Bèl pochèt, bèl bagay, bèl chwa koulè, tout bon bagay fre. Bèl foto. M kwè e Frédéric wi. Frédéric Alexis pou foto a. Daphné Pierre, ki pa Daphné Pierre Léopold, zen. Daphné Pierre, m kwè m gen Daphné Pierre Léopold la la tou. Sa ta dwe yon dedikas, vwala. From Daphné to Carl, thank you Daph. Bon, gwoup pa mwen, fò m gen nenpòt 10 albòm yo, m gen tout sa yo genyen. Rest in peace, kiyès nan yo? Mezanmi sa. Ok, rest in peace. Donk la, tout moun siyen sou tèt yo. Revelasyon, mizik d'Ayiti. Pou pa konfonn avèk Révélation de Miami. Nou gen sa k pase deja, sa se dezyèm ped la. Victorès, ansyen zanmi, kounye a l fè yon mizik sou mwen ki ap mache, al tande mizik la. Mizik la rele Animantè, se yon mizik ke l fè pou Carl Foster presizeman. M pa gen anpil moun ki fè mizik pou mwen. Popi se yon moun ki fè mizik pou mwen, l fè yon mizik hate, men se yon mizik pou mwen kanmenm. Mèsi Popi. Ok, youn nan bèl albòm ki soti resaman, Âme affranchie, Di Jésus, se yon albòm ki anrejistre live. Donk, tcheke albòm sa. Bèl albòm. Ok. Trè bèl albòm. Avèk ti mesye pitit pastè Claude Jean. Pi vit, Christian Gospel, Vilaire Pierre, yon lòt frè ankò de laba. Dèg, bien sûr, you know what it is, mizik resan. Maestro Gaby, afè pa m. Action de grâce, tcheke l, anpil bèl mizik. Mrs. Curly Niberus, m te di nou gen selebre jenerasyon an 2 fwa. Claude Prosper tou, menm jan avèk Manno, gen albòm li. Pou tcheke, Grey. Goat. You know what it is. Delly Benson. Yo a dedikase Delly. Donk fò nou jwenn. Oh. La son studio? N ap filme. Kounye a fò nou rekòmanse. Men l pase wi. Si l refèt ankò, l refèt wi. Ok. Goat. Nan afè pa l. Frè Gab, Ti Mouton Vizyon èk dezyèm nan. Yes. You know what it is. Dènye a, twazyèm nan. To my dear Carl Foster Candio, thank for your love and support. Palmier, you know what it is. Tcheke l si w pako genyen an. Se jou a rive, se dènye albòm nan. Yes. Bridging the Gap. Fò gen, sa e premye a, men gen nenpòt 3 oubyen 4 kounya. Men sa a youn nan pi bon yo. Avèk yon valè bèl mòso. Yeah. Psalmiste Rico Aleus. Sa k ap fèt? Psalmiste ki te gen yon mizik ke moun yo te renmen anpil nan radyo a. Talè fò m jwenn non mizik la. Ke moun yo te renmen an. Talè, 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 talè. Ou vrèman sen Senyè, ou vrèman diy, tout zanj yo ap chante, alelouya. E li premye mizik sou albòm nan. Alelouya te ede dekouvri mòso sa. Ouf! Ronald Charles son mizik enstrimantal menm jan avèk Prosper la. Li menm se vyolon, Prosper se saksofòn. Sè Nadège Noël, dedikase. Brother Nicky Chris. Al pi vit, Adonai, dènye albòm yo an, ke yo fè ansanm avèk Gospel Kreyòl. Yvon Elor, ke Alè Radio a te ede dekouvri tou, avèk Sous la Pete, Pastè Jean Enock Louis, sa se dezyèm albòm li an, ki gen tou piti devan. Ok, kameramann nan bouke. Gospel Kreyòl. Donk, Carl Foster, Bondye beni w. An 2013. 11 oktòb 2013. Mèsi. Youn nan moun ki vrèman tizè mizik evanjelik, mizik gospel an Ayiti, Maestro Gréguaire, e yon moun ke milye a manke anpil, milye lokal la, antouka. E bon, m pa byen pale de koral gospel kreyòl. Donk, sa e pa albòm ki pi bèl yo a, sa se albòm 10 an an. Men, non, sa e albòm 10, sa e Leve men nou an louwe, m pa kwè e 10 an non. Se li k anvan an. Men nou konnen pi bèl albòm nan, e pa li menm ki la. M pa gen l la. M te di nou ke m gen pifò Angels yo. Dieu est, yes. To brother Carl Foster Conjo with love, with God's love. Thank you. Get well, Pastor Frère Villers. Get well. Oh, my brother. You know what it is. Both. E Bonjou Kretyen pa la. Fò m genyen l trè pwochènman. M gen l nan Spotify, nan bagay sa, but fò m genyen l fizik la tou. And both are not signed. To my brother, next time we see each other, pou siyen mwen. Brother Roosevelt. Daphné Pierre, Léopold fwa sa. Bon, Pierre la pa t menm la lè sa, e sa te P. Merci pour ton support, Daphné, à toi. Merci, Daphné. Trè bèl albòm. Sa se Robert Jo ki te fè m konn dekouvri moun sa. Trè trè bèl albòm. M kwè tout mizik yo an fransè. Yes. Ronald Noël. M te pale de Psalmiste Rico, èske se li ak retounen la oubyen mwen ki te mete l la? Yeah, m panse sa repran, m repran yo, m te pale de yo deja. Ouf! Oh yeah! Brother Wayne Mondelus, youn nan pi bèl vwa nou yo. Ok. Trè bèl, trè bèl albòm ke Aleluya te pèmèt dekouvri. Nadège Joël, thank you sis. To God be the glory, of course. Yes, ankò. Oh, Brother Federson Joseph. Ok, ke radyo a te ede dekouvri tou. Ki te resevwa pri Aleluya FM. Men sa se dezyèm albòm nan m kwè. E pa li menm ki gen Bondye m bezwen kounye a non, ban m wè. Ah non, yes, se li menm. Premye a. Bondye m bezwen kounye a se twazyèm mòso sou albòm nan. Ke nou pa, nou mwens tande pastè a, paske li pri nan ministè li. Jonas Ciné, enstrimantal ankò. Fwa sa e saksofòn ankò. Felina Baker, trè trè bèl albòm nan milye evanjelik la. Felina, trè bèl vwa. Bon, ki pa chante mizik evanjelik sèlman, but we're not judging. Teknon Vox, tout se pou ou. Psalmiste Gregory Paul, you know, ki fenk soti yon mizik, tcheke li. Ok. Chama, Haitiano, nan Sen Marten. Bon, Maestro Jean René Charles, m ap pase sou yo paske m ap gon bann Jean René Charles pou Claimers ki te genyen Annie Her, Maestro Gaby, Stanley Georges, Sister Denera, Trinity, yon gwoup ki nan dyaspora, Claude Aurélien, albòm reggae, man si w genyen, si w pako genyen l tcheke l. M kwè m te gen yon Linda deja k pase deja. Gina Demerjo, mèsi pou dedikas la. Ok, Brother Kensley, n ap pale frè Kensley. M kwè l ap travay sou lòt pwojè. Ferline Régis, trè bèl albòm, Jobson ki fè m dekouvri l. Sa m ban ki l fè la paske sa se nan lontan yo. Alo Ayiti, klasik. Duval Destin, rest in peace, brother. Sa m te jwenn li pandan m nan Aleluya, but li pa ka mete l labelize, mete l kòm labèl albòm evanjelik, but li rele Mèsi Bondye. Ok. Li dekri l, wi. Ok, l ap chante la foi, l'espérance et la charité. Bon, mete l akote. Chorale Les Sarments, Carine Fabien, Psalmiste Pierre Patrick, enstrimantal ankò. Sa se a Ben Sax. Yo tout byen parèt. Aquila, Agape Théo, Bella. Ok. Bon, m gen Trinity deja. Ki te la deja. Chorale Cœurs Unis. Yves et Yvan, gwoup pa m. Ok. Moun t ap, moun pa t vle asosye rabòday, etc. But my type of worship. M te gen reggae a deja. Sa se yon lòt reggae ankò. Sa se part 1, sa se mwen 4, m pa konn se part 4. Les Séraphins du Seigneur, yon lòt koral mwen renmen ankò. Ok, n ale pou dènye pil sa, Batista, Claudel Sénat avèk ekip Hope la, Dèg, yes, Séraphin, sa se yon ansyen, old school, David et Lindad, Ok, Claude Orélien gen Bondye, bèl album. Shirley Benjamin, kote li? Shirley Benjamin, Maestro Rich, Jimmy, bay sa gon zen wi, misye te nan yon gwoup, li pran, li fè album avèk tout mizik la, gwoup la, gwoup la fè album avèk tout mizik li tou, so gen 2 vèsyon de tout mizik yo. DIC, DOC, ok, se youn nan gwoup dyaspora m te ede dekouvri, depi nan Majik, nan Revèy Beni, menm jan avèk Joe Michel. Ok, sa e kiyès ki mèt album sa? Se Maestro Winel France, Jean François. Men se Pawòl Selès. Bon, Aimé Désert. La e Pawòl Selès ankò. Marlene. Donk sa se yon pati. A sa bon, m gen kèk lòt, Jean René, gen plizyè Jean René. Ok, Rachel Demosthène, etsetera, etsetera. Vwala. Si w gen plis, fè m wè. Si w gen plis fè m wè. Ok? E sa se like mwatye CD fizik ke m gen. Donk gen yon stock ki lè m te nan Revèy Beni se te yon li apa. Sa se pratikman de 2012, 2013 jiska kounye a. Men kounye a bon, moun pa fè CD ankò. Kounye a tout pifò album yo soti. Menm pa lig la pa la. Ok tcheke album lig la sou Spotify, sou YouTube, tout kote ou ka tande. Album lig Evanjelis Lari a. Peace out. Shalom shalom.